Bonjou, bonswa, depandaman de ki kote w ap gade m, depandaman de ki kote w ap tande m. Yon lòt fwa ankò m antre lakay ou pou m prezante w yon update sou lagè an Ikrèn, lagè Russo-Ukraine update. Zen an melanje nan men Poutine, zen an melanje. Ti piti a pa pitimi san gadò. Nou ka di, ti piti a pa pitimi san gadò. Zelensky pa pitimi san gadò. Ikrèn, Ikrèn se fè toujou bòn gad, Ikrèn se defann. Malgre lame ris reprezante yon lame, yonn nan lame ki pi pwisan dan le mond, men èske lame ris pa sou wout pou l esuye dè zechèk an Ikrèn? Èske lame ris pa sou wout pou l esuye dè zechèk an Ikrèn? Jiska prezan, dè enfòmasyon fezan kwar ke 2 jenero de lame ris ont ete tiye an Ikrèn. Èske se laverite? Men de sous diy, de sous diy, dè enfòmasyon vyab, jiska prezan fezan kwar 2 jenero tiye, 2 jenero ris tiye dan lagè an Ikrèn. Lame ris, prèske 10 jou, 10 jou de lit, 10 jou de gè, 10 jou de bonbademan, Likrèn, Likrèn reziste toujou, malgre le sinism du prezidan Poutine, malgre le sinism dan sèt gè. E dè politològ, dè analis menm di, èske gè sa pa yon gè de pa pwokirasyon? Se pa yon gè pa pwokirasyon. E selon dènyè enfòmasyon, l'Occident, les pays de NATO ont fourni à l'Ukraine plus de 20 000 missiles modernes. E se sa, sa eksplike lechèk e jiska prezan ki fè ke lame ris pa ka rantre Kyèv. Lame ris pran Kherson, yo pran Mariupol, alò yo asyeje Mariupol, yo pran Kherson. Kherson se yon vil ki prè a Krime, ki prè de la fwontyè ris. Ok? E Mariupol yon vil estratejik pou Ikrèn, yon vil estratejik pou Lewop, yon vil pòtyè. Mariupol, yon vil plis de 300 000 abitan. Mariupol est assiégée. Plus d'un parle de couloir humanitaire. Même le général en chef de l'armée russe, le porte-parole de l'armée russe, a fait état de couloir humanitaire. Mais il y a un enjeu politique nan koulwa imanitè ke Poutine ap pale a, paske li vle yon klima, yon koulwa imanitè à la direction de la Russie, à la direction de la Russie, pour que les Ukrainiens prennent direction de la Russie. Se yon anje politik pou ke l ka eksplike, se pa lagè m ap fè, paske an Risi ou pa ka pale de gè. Chèn televizyon, jounal Risi pa ka pale de gè, ou pa ka pale de envazyon. Yo prefere itilize, Poutine prefere itilize yon fòs korektiv, ou di mwens, yon operasyon de fòs. Li plis itilize mo operasyon, men li pa itilize de gè. Se nan yon langaj diplomatik. Men, de tout vrèsanblans, de tout verite, se yon gè, se yon envazyon. Lè yon peyi deside anvayi yon lòt peyi endepandan, san respè di dwa entènasyonal, san respè di dwa de lotodetèminasyon de pèp. Likrèn se defann, defann Likrèn se defann la demokrasi. Defann Likrèn se defann la libète de libre. Se defann la libète d'un pèp libre. Se defann la demokrasi, se defann lotodetèminasyon de pèp. Èske l fasil pou Poutine pou ke li antre Kyèv? Plus d'un, des analystes, des hommes, des spécialistes de la guerre, ap eksplike ke li pa osi fasil pou Poutine, pou lame Poutine nan antre Kyèv. Poukisa? Kyèv se pa yon vil osi fasil, se yon grand vil, se yonn nan grand vil de l'Europe. Dans un premier temps, Poutine te eseye, lame Poutine, lame ris te eseye antre du côté du nord, yo fè echèk. Jiskaprezan, prèske 10 jou, yon konvwa ris bloke, yon konvwa plis de 200 cha bloke dans le nord, yo pa ka avanse. Yo eseye vè le sud, sa pa mache. Èske se pa lechèk? L'assaut vers Kiev n'aboutira-t-il pas à l'échec de l'armée Poutine? E m santi la, cette guerre en Ukraine, cette guerre en Ukraine, l'invasion des Russes en Ukraine, ce serait l'échec de l'armée russe et ça va affaiblir l'économie russe, ça va affaiblir la puissance de la Russie. E an Ikrèn, nou ka konstate ke il y a violation de la loi de la guerre. Selon prensip lwa de la guerre, ou dwe pwoteje les civils non armés. Nou dwe pwoteje les écoles, les hôpitaux. Lame ris bonbade les écoles, lame ris bonbade les hôpitaux. Il y a presque, selon des experts, k ap enstrimante, k ap analize, ki pral fè ankèt, yo ka prèske akize lame ris kòm krim de gè, pou krim de gè. Est-ce c'est la question qu'on se pose? En 2022, le moment est évolué, le moment est évolué. Se pa moman pou ke n ap pale de la guerre, se pa le moman pou ke n ap pale de bonbadman k ap fèt an Ikrèn. Mesye Poutine doit entendre la raison que le moment n'est pas à la guerre, mais le moment est à la paix. Il y a des pourparlers, des pourparlers qui ont été entretenus entre le pouvoir russe et Zelensky. Et ce lundi, il y a eu des pourparlers sur le couloir humanitaire. Le président Erdogan se propose comme médiateur le 14 pour qu'il y ait un autre pourparlers, pour trouver une issue à cette guerre non motivée, à cette guerre sans fondement. Èske lagè an Ikrèn pa pral afebli la puissance russe? Autre de la guerre, à travers les armes, mais il y a une guerre économique. C'est comme si la Russie s'entraîne dans une guerre économique. Gè sa afebli de manière économique la Russie, e nou mande èske si la Russie ta rive pran Kiev, si yo ta rive okipe Kiev, èske Ris yo kapab reziste? Èske yo gen sipò, yo gen kapasite ekonomik pou yo rete Kiev? Mwen pa kwè sa, mwen pa kwè sa. L'armée Kiev est en bandition. Le peuple ukrainien, c'est un peuple de bravoure, un peuple de courage, un peuple de lutte. K ap defann peyi l, k ap defann patri l, k ap defann nasyon l. C'est l'exemple à suivre de ce peuple courageux, de ce peuple de bravoure, le peuple ukrainien. Jiskaprezan, enfòmasyon yo rete pou n konfime, e n ap fè rechèch pou n konfime èske se vre, men des informations faisant croire deux généraux russes ont été tués dans la guerre en Ukraine. Est-ce que cette guerre n'affaiblira pas la puissance russe? Rete branche, n ap chèche enfòmasyon pou n ba ou tout update sou dènyè enfòmasyon, sou dènyè enfòmasyon ki tonbe e sou lagè, l'évolution de la guerre en Ukraine. Rete branche, pa bliye like, share and subscribe a chanèl nou an. Ke Bondye beni w. Nou te kontan antre lakay ou, nou te kontan enfòme w. Rete branche, rete konekte avè n. Like, share and subscribe. Mèsi. N ap pran lòt fwa ankò.